Hello hello, bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou channel YouTube mwen an. Non pa m se Leonard Budrine. Si w pako abone, kouri fè sa vit, kouri fè sa kounya la, paske pral genyen anpil zen. Jodi a timoun, m pral rakonte nou yon istwa pou anpil jèn fi pou ka pran egzanp, ou menm ki jèn gason tou pou ka pran egzanp de istwa sa. Paske li te ka rive tout moun, se yon bagay ki rive m ke li te ka rive anpil moun nan lavi yo. Bagay la, li funny, ok? Paske lè kounye a m repanse sou bagay la, li fè m ri. Men gen de fwa tou, bagay la fè m kriye. Paske se yon gwo bagay ki te pase nan lavi m. Timoun, si w pako abone ansanm avèk channel la, kouri fè sa. Like, kòmante, videyo a pral kòmanse. Jodi a timoun, m pral rakonte nou istwa de, kòman m ta rele l? Mesye A. Ok, Mesye A. Mesye A, mwen menm ansanm avè l, nou te nan menm lekòl depi setyèm ane de la, wi, depi setyèm ane fondamantal. Depi setyèm ane fondamantal, mwen menm ansanm avèk Mesye A, nou te nan menm lekòl. Nou te nan menm lekòl, e nou te toujou konn chita, li te toujou konn chita bò kote m nan. Menm jan nou te renmn toujou ti Chelin, toujou ti Chelin, toujou ti Chelin nan timoun o Jezi. Ti nèg la te tèlman bèl, ti nèg la, e pa li te, li pa mouri. Ti nèg la tèlman bèl, ti nèg la tèlman cute, ti nèg la, ah! Oh! Wouy! Ban m repran nanm mwen. Non, ti nèg la te vrèman, li vrèman, vrèman, vrèman waw. Le mec parfait quoi, ok? Nan epòk sa, nèg rèv mwen, se te li ki te nèg rèv mwen. M te toujou konnen, m te toujou mete nan tèt mwen ke m ap fini lavi m ansanm avè l. Epi devan nou pral wè kisa k gache istwa sa. Humm nan anmède kò m. Timoun! Mwen menm ansanm avèk ti nèg sa, ti nèg sa waw! Nou te konn al, nou te konn travay lekòl ansanm. Tankou ti renmen lekòl men sòf ke nou pa t renmen. A la verite anpil moun te toujou konn panse nou te renmen. M te toujou konn ap rele l mari m. Tout moun ki konnen ap gentan konnen de kiyès, madan kiyès yo te toujou konn rele m de setyèm a la filo. De setyèm ane a la filo, nou te toujou, nou te tèlman konsa, kòkòt ak figawo nou te ye. Kòkòt ak figawo. Depi w wè l ou pa ka pa wè m apre. Depi w wè m ou pa ka pa wè l. Timoun se te l'homme de ma vie. Ou tande, ou tande wouch. Èske w tande lè w damou? M te damou, m te damou anpil. Men relasyon an, li pa t janm te, tankou li, tout fwa m t ap eseye ouvè pòt ba li, Li pa t janm te sou sa, w konprann mwen nan, m pa konnen si l pa t sou sa. Ofinal li te di m ke se konprann li pa t konprann jès mwen yo. O li te panse e jwe m t ap jwe men Waw m te ba w twòp siyal atis, m te ba w twòp siyal pou m te montre w ke m te damou. Ofinal li pa t sou sa epi aprè sa m te vin renmen ansanm avèk yon lòt ti nèg men li te toujou still rete best friend mwen, li te toujou rete bon zanmi m, nou te toujou konn pale, li te toujou konn chita bò kote m, li te toujou konn ap fè jalouzi lè m al ansanm avèk ti nèg la, lè ti nèg la vin chèche m lekòl, li te toujou, te toujou la. Li te toujou, toujou, toujou la nan lavi m. E, sa k pase? Yon jou, non, e pa yon jou non, wi, lè sa, premye fwa relasyon nou an pral fè yon premye pa. Relasyon pral fè yon premye pa, se lè, yon lè, lè sa a, li pa t vin lekòl jou sa. E se te premye fwa nan lavi l li pa t vin lekòl. Depi lè m te konnen, li pa t janm te konn rate kou lekòl. Li pa t vin lekòl. Timoun, waw! Waw! Ou tande, ou santi lè yon mwatye nan kò w ale, lè yon mwatye nan kò w pa la, waw! Ti nèg la pa vin lekòl jou a, timoun. M pase prèske jounen an tris, tris, tris. Tout rekreyasyon m pa soti nan rekreyasyon. M tris, tout moun gentan ap mande, ah sa l gen la depi wè sa mari l, mari l pa vini depi e sa k fè l konsa, pa egzanp. Men m te pase jounen an vrèman tris epi nan landemen, li te vini, li te vin chita bò kote m, li te vini ban m ti karès. E pa sa nou panse a, ok. Li te vini ban m ti karès tankou l vin touche men m, nou te just chita ansanm, epi l t ap touche men m, nou youn t ap touche men lòt, epi jamè, pa t janm te gen okenn pawòl ki te di avan sa. Sa lè sa, sa te pase nan segond. Premye ti avans lan. Timoun yo pou ta wè lanmou, lanmou rive. Li rive nan tan pa l, li rive nan moman pa l. Ti cheri pa prese. Lanmou an li rive nan moman pa l cheri. Depi w wè relasyon an pap mache se ke li pa lè pa w. Li pa lè pa w cheri. Li pa lè pa w, lè pa w poko rive. Ok? Pa fòse anyen. M ret tann jiska, jiska, poukisa m ap fè sirèt la la? M tann jiska la filo. A la filo, lè sa yo ta pral bay fich, yo t ap bay fich, epi mwen menm m te chita nan lakou a. M pa sonje kisa m ta fè, m te just chita nan lakou a konsa, m ap gade timoun ki pran fich pou m mande yo ki bò yo tonbe. Just konsa. Epi, li te vin pran fich li. M panse l pa t ap vin pran fich. A kounya m sonje poukisa m t ale pou m te ka wè l. Paske timoun, ou poko damou, lè w damou, waw. M te damou, m damou, m damou, m damou, m damou. M damou m ap fou pou ti nèg la, m wè ti nèg la m ap tranble, m pa ka pale tèlman m damou. M bèbè tèlman m te damou ti nèg sa timoun. Kounya la, li vini, li vini, li vin chita bò kote m epi m mande l kote l tonbe. Epi m pa sonje ki bò l te di m li te tonbe, epi m te ret chita konsa, epi m di l konsa, imajine w aprè bagay sa nou ka pa janm rankontre nan lavi nou ankò. Pitit, tankou m te konnen. Epi, li di m konsa, wi, e vre. Epi m di l, ki kado w ap ban mwen? Lè sa a, li te fè yon ti, li te fè yon ti desen an kè, epi li fè m kado l. Wi, timoun. Pou di ti papye sa pa la toujou. Ti papye sa, m byen kwè ti papye sa la toujou. Paske, lè w renmen yon moun, E sa k fè anpil moun pa janm konprann sa. E m pa konprann kòman yon moun fè pa konprann sa. E sa k fè mwen menm, m se yon moun ki jalouz anpil. Paske m konn kisa ki lanmou. Depi w te renmen ansanm avèk yon moun, ou pa ka rayi moun nan aprè sa. Manti, tèt ou ap bay manti ti cheri. Ou pa ka viv, ou pa ka janm. Kisa moun sa ta fè w pou w ta rayi l? Depi w te renmen moun nan tout bon, a tout kò, ou menm ansanm avèk moun sa, nou te gen yon koneksyon cheri, ou p ap janm rayi l nan lavi w. Ti kòkòt, pe enpòt sa w fè, ou p ap janm rayi moun sa nan lavi w. Ou ka pa renmen l ankò. Ok, se yon bagay ki totalman diferan. Ou ka pa renmen moun nan ankò, ou pa renmen moun nan pou mennaj, men depi w te renmen moun nan tout bon nan lavi w, w ap toujou still renmen l. Epi ti nèg la, li fin ban m ti papye a, ban m retounen kote m te ye a, li fin ban m ti papye a. Epi kounye a la, avan l ale, li fè yon ti bo la pou mwen. Ti bo, Jezi! Wouyy! M manke pipi sou mwen! M pipi sou mwen. Wouyy! M voye dlo timoun. Wouyy Jezi. M rete m fè tout jounen an. Lè sa m al konpoze, m al konpoze, m al konpoze tout kè kontan. M al konpoze an pepa gentan. Li fin fè ti bo a pou mwen epi aprè sa nou echanje nimewo telefòn paske tout lè sa nou pa t janm, li pa t janm te konn vle ban m nimewo telefòn. E poukò w ap koze a yon nèg? Hehey pou mwen menm jan nou te wè nan ansyen video a jan m tap moutre Gaël kòman poul koze a yon nèg pou wè m ouvè liv mwen m koze a ti nèg la ti nèg la pa sou sa l panse e blòf m ta fè kounya la lè nou fin gen nimewo aprè tout bagay egzamen yo nou toujou stil pale nou pale nan telefòn toujou voye mesaj chak tanzantan nan telefòn epi m ap esplike l epi yon lè konsa m just voye mesaj ba li m di poukisa w pa janm vle renmen ansanm avè m Konsa, m rive sou li dirèk, m di, poukisa w pa janm vle renmen ansanm avè m? Li di m, sa di e tou bon ap koze ansanm avè m nan? M di, wi. Li di m, non pou jan m te wè w, te konn toujou, paske mwen m te toujou di manman m, papa m, sa chak moun m rankontre m toujou di, nèg sa se a nèg sa m ap marye nan lavi m, si m gen pou m marye nan lavi m. Epi li di, a m panse e trip ou t ap trip, paske se tout moun ki konnen m, yon moun ki wè m. Ou wè m son tripèz. Li di, oh li panse se trip m ap trip. M di l non, m renmen w anpil, bagay sa yo. Epi, o final nan koze koze, m bon. Nan koze timoun, m bon. Paske li di ke li menm tou, ke li te renmen m tou. E ke sa ki pase, se ke li pa t janm panse ke se te pou tout bon. Paske li pa t vle pou l te vini an tout bon, epi pou e mwen menm ki t ap jwe. Ou konprann? Kounya la timoun nou vin renmen. M pa sonje kisa m t ap gade. Wè bagay televizyon timoun. Bagay televizyon, bagay k ap mete divizyon nan fwaye w, k ap kraze fwaye w. Sè m, tande m, tande m, eksperyans k ap pale w. Humm! Timoun, m pa konnen kiyès ki ban m konsèy, ki se moun fou, se dyab ki di m bagay la dèyè zòrèy, se balèn yo limen dèyè m pou ti nèg. On jou m leve konsa m ekri ti nèg, m di ti nèg konn on bagay? Koz li te konnen ansyen mennaj mwen an, paske ansyen mennaj mwen m te fè anpil tan renmen ansanm avè l, tout moun ki konn sa, m te fè anpil anpil tan renmen ansanm avè l, nou te fè 5 an renmen ansanm, donk, obyo. M di l konsa ke m ansent pou ansyen mennaj mwen. Ey, kounya la! Kounya la sak pase ti nèg la fache. Li fache, li pa pale ansanm avèm. O kòmansman premye reyaksyon se ke li te fache. Epi aprè sa li kalme l. Li di, aprè sa li kalme l. Li di m konsa ke li konprann sitiyasyon an, ke li vrèman dezole. Ke li dezole ke relasyon nou an pat vini o bon tan, paske li tap swete ke se te mwen menm ki ta ansent pou li yon jou. Timoun, ou tande yon nèg pafè. Nèg pafè, waw. Epi li di m konsa ke li te toujou anvi antre nan prèt. Epi li voye yon mesaj pou mwen, li di m demen si Dye ve, la pral rantre nan seminè pou l al nan prèt. Li di m li pral rantre nan seminè pou l al nan prèt, timoun. Jiska prezan bagay la ap rache kè m, paske m te renmen l anpil, m te renmen l anpil, jiska prezan m renmen l. Se sa k fè m pa janm balanse mwen. Jiska prezan m renmen l, m pa renmen l jan m renmen mennaj mwen kounya a. Men jiska prezan m konnen yon santiman, m toujou gen yon santiman ki fò pou li, paske se yon moun m te renmen anpil nan lavi m. Ay. Enben jiska prezan timoun, M pa janm tande nouvèl de mon konpè m. Mon konpè m nan prèt kounya. Epi se lavi. Si l te pou ou, li pa ta prale ti cheri. Si l te pou ou, li pa ta prale. Wi. Pa bliye nan kòmantè yo di m kisa w panse de relasyon an. Di m kisa w panse de sitiyasyon sa, si e te ou menm kisa w t ap fè, si e te ou menm kisa w pa t ap fè. Kite yon like, kòmante, abone epi a la pwochèn!